vrèman sansib, ki se fanm o travay. Fanm o travay. Èske yon fanm gen dwa travay? Èske yon fanm pa gen dwa travay? E nou pral fè tout etalaj la pou ou, epi nou pral ba w tout rezon yo, epi nou pral ba w tout akò ki gen ladan, tout dezakò ki gen ladan. Wi e non, wi fanm dwe travay, non fanm pa gen dwa travay. Nou pral ba w tout rezon yo. N ap pran dabò, non fanm pa gen dwa travay. Lè nou di non fanm pa gen dwa travay, yon fanm ki yon bèl fanm de klas, de kalite, ki fòme. Lè m di bèl fanm, nou konn sa sa vle di yon bèl fanm. E fanm konsa nou ka konpare l avèk yon flè, yon biblo. Èske, mesye, kòman n ta gen yon fanm ki tankou yon flè, ki tankou yon biblo, epi nou mete yon panye berejèn sou tèt li? Sa se nan nivo ki pli ba m mete l. Yon panye berejèn, yon sachè dlo kèlkonk pou fanm sa a pran lari al vann. Mesye nan 2, nan 3, 4, 5 jou, kisa solèy sa t ap fè fanm sa a tounen nan men nou? Solèy la t ap fini avèk fanm sa a nan men nou. Lè di fanm sa a pa t ap vin menm de jou an jou bote sa t ap degrade. Sa vle di, fanm nan se yon bagay, se tankou lè w met yon flè anndan yon kay, nan yon lakou, tanzantan w met yon ti dlo ladan l pou w ap gade l ou wè l bèl. Men otomatikman ou pa wouze l, ou kite l nan solèy la, li kraze. Flè sa vin lèd, li vin blaze, li fani, e bote l gentan ale. Sa se pwen ki pi ba. Ok, menm lè fanm nan li ta fòme, li gen yon metye pwofesyonèl, yon metye klasik nan men l, tankou li ta gen yon djòb, ta jwenn yon djòb biwo kèlkonk. Mesye, nou gen yon bèl fanm ki tankou yon flè nan men nou, nou voye l al travay ayè, nan yon biwo kèlkepa. Mesye, sa m ap di nou la, se vre wi. Pa gen yon patwon non k ap asiste l konsa pou nou. Fò patwon sa ta frè w. Kòm m ta di w se gran frè w, epi madanm ti frè l vin travay nan biwo l. Epi se li k siperyè, bon la ou ka fè konfyans. Paske se frè w, si w konn ki jan de moun li ye ankò, bon petèt ou ka fè konfyans. Mesye, kòman w ta fè annik pran madanm ou, ou asepte li al travay nan yon biwo, epi medam yo viktim anpil. Yo viktim anpil. Sa m pral di la, nenpòt fanm ka kite l nan kòmantè. Depi w se madan marye, w al travay ayè nan biwo kèlkepa, ou pa fouti fidèl. Ou pa fouti fidèl. Menm lè ou ta gen gras Bondye nan ou, w ap febli kanmenm. Lè m di w ap febli an, si yo pa ta rive mete w sou do, y ap revoke w. Paske gason pa konn givòp bay fanm. Depi nèg la gentan fikse w, premyèman l se patwon w, ou agreyab nan zye l, ou sedwi l, epi l gentan fikse fòk li pase yon moman avè w, otomatikman l gentan wè l konsa, li ap menase w, premyèman pou l fè w, pou l jwenn pwen fèb ou, swa l di w m ap mete w atè nan travay la, pou l jwenn pwen fèb ou, pou l atenn objektif li. Osinon, ou menm si w te deja pa t sou anyen, epi otomatikman li tcheke w, ou gentan asepte. Medam, lè konsa, kòman nou santi nou lè nou konnen, nou konnen, nou konnen medam, nou konnen, nou gon mari nan travay la, ki se patwon, nou gon mari nan kay la. Mesye, se pa yon bagay ki fasil non mesye pou yon fanm pa tonbe nan sitiyasyon sa. Paske se yon dezobeyisans li ye, se ou k gason, se ou k pou pran lari, al tèt yon sachè dlo pou al vann, tèt yon bwèt pou al pouse, pou okipe madanm ou. E gason yo met pantalon nan tay ou, fò w travay di pou okipe madanm ou. Lè w pran madanm ou voye l ayè. Sa e madanm bòs la li ye. Bòs la ap ba l ti kòb pou l ba li a, men bòs la k ap kontanple l. Paske bòs la k wè l chak jou. Lè l a bèl fa a, bèl pantalon an sou li, bèl jip la, se bòs la k ap viv li, k ap savoure l. Ou konprann? K ap kontanple l. Bote l, k ap kontanple fòm li, k ap kontanple astis li, k ap kontanple tout tanperaman, tout tandrès li. Otomatikman li nan biwo a avèk patwon an, patwon an, li fò patwon sa ta yon omo. Lè m di omo a nou konprann paske gen timoun k ap tande l tou. Pou li pa ta gen yon objektif de kontanple l de fi sa menm yon fwa. Sa vle di mesye anpil danje nan lèse madanm nou al travay. M pa rive nan Etazini, m pa rive nan yon seri de peyi avè nou, paske peyi sa yo gen pou objektif kraze fwaye nou, fè nou viv an esklav, tankou nan koloni nou ye. E, ban m pran dezyèm pwen an ki se, wi yon fanm dwe travay. Wi yon fanm dwe travay. Ki jan de travay e nan ki sitiyasyon? Yon fanm ka fè tout travay. Men, a yon sèl kondisyon ke li pa gen mari. Li pa gen mari, li lib pou l fè tout travay. Sitou si l gen pitit menm. Li pa gen mari, li gen pitit, bon li ka fè tout travay. Paske fòk li pran swen timoun yo, pou timoun yo pa vini de delenkan, des enfants de rue. Sa vle di fòk li pran swen timoun yo. Wi, yon fanm dwe travay nan sitiyasyon sa. Paske li pa gen mari, li lib. Li lib kontrèman avèk fanm ki gen mari, ki gen pitit. Bon, imajine nou mesye, yon fanm gen pitit ou gen mari, epi w ap kraze kò w yon bò, mari w ap kraze kò w yon bò. Epi nou pran yon bòn, nou peye bòn nan byen chè pou okipe timoun, pou fè manje, pou fè yon seri de bagay. E tandiske bòn nan, lè l nan kay la, l ap fè jan de sèvis sa yo, menm jan w wè patwon an pote atansyon pou madanm ou nan biwo a, se konsa mari a ki nan kay la, li pote atansyon pou bòn nan k ap pase twal mouye, k ap lave veso, l ap kontanple l de bòn nan, l ap asiste bòn nan, jiskaske l rive gon feblès nan li, li ka menm adrese l a bòn nan. Ou wè tout danje ki gen nan bagay yo? Mwen menm m pa vin chanje lemond. M pa vin di moun fè dis, m pa vin di moun fè dat. Men m ap ba w reyalite a pou w di m wi èske sa a pa reyèl, èske sa pa fèt, èske w pa nan pozisyon sa a. Kòb sa a n ap peye bòn nan, nou ka redui nan ekonomi an, nou redui nan depans, nou redui nan yon seri de bagay n ap fè, epi nou òganize nou avèk sa mesye a ap rantre a. Paske manman an li menm li gen pou bay timoun yo afeksyon, li gen pou l bay mari l afeksyon. Lè mari sot travay fatige, fi a pa dwe fatige li menm. Fi a dwe pran, vin fè ti masay pou mesye a, ou konprann, fè l dodo. Men lè nèg la annik parèt tou fatige, blo li lage kò l, fi a parèt, blo li lage kò l, yo tankou de gwo wòch sou kabann nan. Kote afeksyon k genyen? Kote? Sa e pa yon fwaye k prale odela. Kounye a la, lè fi a nan pozisyon sa a, Le pli souvan, fi yo gen anpil riz. Li p ap moutre ankenn feblès ke li gen patwon an pou, li gen patwon an nan kè l tou, li p ap moutre sa. L ap byen rilaks. Fòk fi sa ta gen yon espri de repantans pou l ta konnen sa l ap fè a pa bon. Epi l ap priye Bondye pou Bondye chanje bagay yo. Li p ap alèz. Men depi se yon moun ki te deja gen san fanm nan li, depi nou di san fanm, nou gentan wè siy mimi an. Depi nou di Mimi ou konprann. Sa vle di chat la nou konnen tout tanperaman chat. Mimi, yon bèt ki agreyab, ki dous, pwal li dous anpil, nou rele l Mimi, nou rele l chat. Nou konnen se sans fanm li ye. Depi ou wè Mimi, ou wè fanm. Se yon ti bèt m renmen anpil li ye tou. Sa vle di nou konnen depi fanm nan gen san Mimi an nan li. Epi nou, depi nou wè bèt sa tou, nou wè odas. Depi fanm nan gen san Mimi an nan li, li pap gen pwoblèm a sa. Pandan l konnen la patwon an, la mari l. Epi sa pa ankenn pwoblèm non pou li. Mesye, fòk nou pridan nan sans sa. Fòk nou pridan paske mond lan li menm, li dirije pa dè lwa, e dè lwa kontrent. Bondye li menm, li mete dè lwa nan lanati, kote n ap gade menm nan Bib la, m pral ba nou yon senp vèsè nan Bib la, kote Bondye mande pou nou pran swen madanm nou, pou nou nouri madanm nou, pou nou pran tout, pou nou fè tout bezwen nesesè e pou madanm nou. Ok. N ap pran l nan Efezyen 5. Efezyen 5, vèsè 28. Sètensi, ou konnen m toujou ba nou ti vèsè a, e eskize mwen, m toujou ba nou ti vèsè a, paske nou menm nou pa fè bagay yo selon nou menm. C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes. comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et prend soin comme Christ le fait pour l'Église. Nou kanpe l la. Sa vle di ou wè ke Bondye li menm li mande w pou w renmen madanm ou tankou pwòp kò w, tankou pwòp chè w. Li mande w pou w renmen madanm ou tankou pwòp kò w, tankou pwòp chè w. Sa vle di depi w renmen madanm ou tankou kò w, tankou chè w, se volonte Bondye ou fè, se louwanj Bondye ou fè. Ou viv pou Bondye. Men otomatikman, ou pa parès, parès ou moute w, w pap travay di pou pran swen madanm ou a pitit ou, se fi a w ap voye al frape tèt li ayè, li ekspoze a tout sa w sot di yo. Li fò e difisil pou l pa twonpe w, e se pa fòt li paske fanm nan de nati li son li son kreyati ki fèb. Li son kreyati ke ou ka twonpe a nenpòt ki lè, nenpòt nan nenpòt sikonstans li ta ye yo, li fasil pou yo twonpe l. Sa vle di otomatikman si l nan travay la e l son bèl fanm, mesye bèl fanm pa yon jwèt non. E li son bèl fanm epi l nan travay la mesye l fòmidab. Kote e wo plase nan travay sa ta yon jèn jan li pral kite sa konsa mesye. Imajine nou non li pral kite sa konsa. Fi a li menm lap pran kou l anba anba li pap janm di nou anyen, lap toufe la li pap di nou anyen. Yap frape l la chak jou nan biwo, nan twalèt tout kote li pap janm di anyen non. Lap rete la paske l bezwen travay la e lap vin jwenn yon plezi tou. Lap vin jwenn yon plezi, lap vin santi l nan po l nan travay sa tou. Paske fi yo dèfwa yo savouran. Sitou si w konn yon ti bagay ou pa konn fè li jwenn li ayè gade. Lap rete la. Lap rete la, li pap di anyen. Pou jiskaske Jezi vini, Jezi a jije l, li voye l nan lanfè. Li pa bezwen konn anyen. Mesye, li sansib, pwen sa sansib. Paske dan lè gran peyi, se koutim sa yo genyen. Gen fi ki fè 2 djòb. Gen mari ki fè 2 djòb. Moun sa yo konn pa wè ditou. Sa yo se son de koutim envante par le dyab. Se son de peyi domine par le dyab. Pou mete w an kontradiksyon avèk Bondye. M pa janm di m egrèt m te Ayisyen. Paske anpil fwa, pou w sove, Bondye oblije mete w nan sitiyasyon an pou l jwenn ou. Si Bondye mete m an Ayiti, li te fè m fèt an Ayiti, se li k konn pou ki rezon. Se li k konn pou ki rezon. M pa ka di non m te dwe Etazini, Etazini moun yo pi alèz. Etazini gen sò pa l. Ou ka jwenn si gen 2 milye e 16 milyon ameriken, apèn si gen 1000 oubyen 2000 k ap sove ladan l. Paske Bondye te mete yo nan sitiyasyon sa a, Bondye te gentan konnen kiyès k ap sove, li te gentan konnen, a, kòm ou menm ou pa itil mwen anyen, m lage w Etazini. Ou ka vin yon junkie, kèlkeswa sa l ye a, yon pedofil, kèlkeswa sa l ye a, sa pa nwi l paske li te gentan konnen ou menm ou pa t nan lis pou sove a. Men otomatikman li te gentan konnen l bezwen w. L ap mete w nan sitiyasyon an pou l jwenn ou. Si l gentan konnen manje pral ba w pwoblèm, li mete w nan sitiyasyon kote w pap jwenn manje a pou l jwenn ou. Si l konnen manje a pap ba w pwoblèm tou, li mete w kote w ap jwenn manje a pou l jwenn ou. Dèfwa, gen de peyi ou ladan l, piga w touye tèt ou di non peyi a pa bon. Bondye konnen sitiyasyon peyi a, l konnen ki moun li gen nan peyi a, l konn sa k ap pase nan peyi a. Etazini ou pa ka kale yon timoun si timoun nan fè yon dezòd. Pe enpòt le ou la fason l ka fè arete w. E tandiske labib mande pou frete timoun nan. Sa vle di m tou moutre w se bagay kontrent k ap regle nan gran peyi sa yo. Ann pa di gran peyi sa yo pase yon peyi gen bèl wout, gen bèl bagay, gen lopital sa pa vle di l bon pou sa, sa pa vle di l gran pou sa. Lè peyi a konsa epi tout moun ki ladan l se esklav satan yo ye. Se tankou yon pil esklav k ap travay nan yon koloni pou satan yo ye. Peyi sa a e pa gran l gran non. Se yon peyi pov li ye wi, an espri. Paske ou pa ka di yon peyi gran epi tout moun ki ladan l se tankou esklav yo ye, y ap travay di pou peye yon seri de bil, pou peye yon seri de taks, travay tout lajounen, tout lannwit. Hein? Epi w di m peyi sa se yon gran peyi? Se yon gran peyi? Non. Ayiti m ka leve, m ka leve m kouche. M ka leve m kouche lakay mwen, mande poukisa e konsa leta ayisyen ye, mande poukisa e konsa Ayiti ye. Se Bondye ki fè l konsa. Paske gen moun fò yo lib nenpòt jan sa ye, gen moun fò yo alèz nenpòt jan sa ye. Na eskize mwen paske m pwolonje twòp, m ale m ale ayè. Men pwen sa a m ka ale plis sou li, men fòk nou kòmante pou nou di m kisa nou panse. Fòk nou kòmante pou nou di m kisa nou pa renmen, kisa nou ta renmen konnen tou. Epi pou m ka pwolonje l, men sinon, m p ap pwolonje sou li. Paske se yon pwen ki sansib anpil, ki bay pwoblèm anpil nan mond lan. Nou pa ka manyen pwen sa yo konsa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou pou yon lòt emisyon. Lapè Bondye avè nou.